Hello hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Love's Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. M espere nou tout anfòm e ke nou t ap tann resèt sa a guys. Resèt nou jodi an se yon resèt de bœuf au végétal et du vin e premye sa mwen fè se koupe vyann bèf mwen an guys, mwen ap koupe yo mòso pa mòso. Mwen koupe yo nan yon gwosè nòmal, men si nou vle nou kapab koupe l jan nou vle, pi piti, pi gwo. Aprè mwen fin koupe vyann mwen an, kisa mwen fè? Mwen ajoute yon ti ji zoranj si ladan, e aprè mwen lave vyann nan. Lè m fin byen lave vyann nan, mwen retire tout kantite dlo ke m kapab e mwen ajoute epis ke mwen prepare ansanm avèk engredyan natirèl, guys. Aprè mwen fin byen melanje yo, kounye a mwen pral ajoute kèk kondiman ladan ki se pwav, paprika e avèk lòt. La mwen ajoute pwav lan. Mwen ajoute origan, nou kapab konnen l sou non oregano an espanyòl. Mwen ajoute paprika e mwen ajoute yon ti poud e moutad ladan li. E la mwen pral byen melanje yo ankò, m ap byen melanje jiskaske tout vyann nan li menm li kapab jwenn kondiman sa yo, guys. E aprè mwen fin byen, byen, byen melanje, guys, mwen pral ajoute yon ti poud adobo e mwen ajoute yon ti ji zoranj avèk sèl e mwen kite l repoze pou 15 minit. Aprè tan an fin pase, kounye a mwen pral pase nan kwison an vyann nou an, guys. Mwen kite chodyè an byen cho e mwen ajoute vyann yo. E aprè mwen fin mete vyann yo, mwen p ap pase kiyè ladan, m ap kite pati yo k ap fri an fin fri jiskaske yo pran ti koulè e aprè m ap chanje yo bò. Jan nou kapab wè sa, mwen kite li fri dabò nan pati, nan bò ke m te mete li an e aprè mwen chanje yo bò. E aprè mwen fin kite yo pran bèl koulè, e m ap vire yo. Aprè sa, mwen pral ajoute dlo epis. Mwen te vide dlo nan epis vyann nan li menm li te tranpe, e m ap kite l bouyi ansanm avè l pou 30 minit. Nou kapab fin mete l dlo an epi nou prepare lòt vejetal yo, jan m ap fè an. La mwen gen 2 grenn pòmdetè ansanm avèk mwen, kawòt ansanm avèk yon mòso konkonm. Mwen p ap koupe yo ni twò gwo, ni twò piti. Mwen koupe yo yon fason ke mwen menm mwen vle li ye. Men ou menm, si ou vle, ou kapab koupe l pi piti, konsa tou ou kapab koupe l pi gwo. E mwen pral fè menm bagay la pou konkonm yo ansanm avèk kawòt yo. Mwen p ap koupe yo ni twò piti, ni twò gwo, guys. Nou kapab remake mwen pa retire po ki nan pòmdetè lan, men si nou vle nou kapab retire l. Konsa si nou abitye manje l konsa, nou kapab toujou kite l. E aprè mwen fin koupe kawòt lan, mwen gen pwa vèt ansanm avèk mwen. Mwen pral fè yo fè 3 moso sèlman, mwen p ap koupe yo twò piti, ni m p ap kite yo antye, m ap jis fè yo fè 3. E tou guys, mwen vle fè nou konnen ke Jenny Love's Kitchen sou tout rezo sosyo yo, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, nou kapab swiv nou la e ladan yo n ap jwenn diferan bagay. Tanpri, al sipòte nou sou rezo sa yo guys. E aprè 30 minit lan fin pase, nou kapab wè li gentan fini dlo guys. Mwen ajoute yon ti bè e m ap ajoute yon bout magi ladan, mwatye nan yon magi. Ok guys. Depi nan kòmansman lè nou te fèk mete vyann nan, li te deja wousi. Donk nou pa oblije kase tèt nou pou nou wousi l ankò paske l deja gen bèl koulè. Kounye a kisa mwen pral fè? Mwen pral ajoute diven an. M te deja gen yon boutèy diven ki te pral fini, mwen ajoute li. E mwen pral ajoute lòt diven yon kantite pou vyann nan li menm li kapab fin kuit. M ap tou ajoute vejetal yo ladan. Nan vejetal yo, m ap ajoute kawòt lan, pòmdetè ansanm avèk konkonm nan. M ap mete pwa vèt la nan yon lòt okazyon lè yo menm yo fin kuit. Epi di m non guys, di m èske nou ap enjoy videyo an, di m èske nou abitye fè l konsa avèk diven, e sinon, èske nou pral eseye li lakay nou guys? Tout pandan n ap kontinye, mwen vle di nou tout yon gran mèsi guys ki toujou ap sipòte chanèl la. Mèsi paske nou toujou ban m yon ti tan nan tan nou pou nou kapab gade videyo yo. Sa vrèman fè m plezi guys, nou pa imajine, mwen p ap sispann di nou mèsi pou ankourajman nou. E m ap mande nou silvouplè kontinye ankouraje m, kontinye gade videyo yo e ede m silvouplè pou pataje chanèl sa yon fason pou l ka rive lwen, pou lòt moun kapab jwenn li. Aprè mwen fin ajoute vejetal yo, mwen ajoute yon ti diven ankò e mwen kouvri li pou yo kapab kuit. M ap bese dife a anba li e m ap kite l fè 30 minit ankò pou yo kapab kuit. Aprè 30 minit lan, mwen pral ajoute pwa vèt yo ke m te koupe an, guys. M ap brase li dabò e mwen pral ajoute pwa vèt ke m te mete yo. Si ou fenk fè konesans ansanm avèk Jenny Loves Kitchen, m ap envite ou pou kapab vin fè pati fanmi sa a e ou p ap regrèt sa. E fason ou kapab fè pati fanmi an, se lè ou abone ansanm avèk chanèl la e ou aktive bouton notifikasyon an yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo nou yo. E fason ou kapab ankouraje nou, guys, se lè ou pataje ansanm avèk lòt moun, ou pataje sou kontak ou nan estati ou, e pou kapab ankouraje Jenny Loves Kitchen e pou chanèl la kapab agrandi. E m ap tou di w byenvini nan fanmi sa a. Kounye a, m ap bay pwa a yon ti tan pou l kapab kuit e mwen pral prepare yon ti koryann avèk pèsi pou m kapab ajoute nan vyann nou an aprè li fin prè. Mwen rache yo ti piti, mwen pa kite yo antye, mwen fè an sòt ke mwen byen rache yo byen fen pou m kapab mete ladan li, guys. Mwen ajoute koryann lan e mwen pral byen melanje yo. Se dènye engredyan nou ajoute pou resèt nou an jodi an, guys. Mèsi paske w t ap gade ti videyo sa. Mwen espere ke li te itil ou, li te enspire w e ke ou te aprann yon nouvo bagay, guys. Mèsi anpil paske nou te ban m ti tan sa pou nou gade videyo an. Mwen te akonpanye li avèk yon ti diri blan, men ou menm ou kapab akonpanye l avèk diri kole, sa ou vle, guys. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!